Kijan ou kapab konseye yon timoun ki vle aprann pandan li pa gen okenn sipò? Sa vle di, li ka òfelen, oubyen paran l pa vrèman sipèvize etid li, oubyen paran l pa gen nivo pou sa, oubyen li ka lakay fanmi l kote se li menm ki an chaj tèt li, men timoun sa renmen lekòl. Se pa tout lè yon timoun jwenn chans, jwenn sipèvizyon ak ankourajman li ta dwe jwenn lè li lekòl. Lè sa rive, li konn oblije aprann epi kenbe poukont li. Timoun sa kapab chèche nan anviwònman l yon moun ki byenveyan, yon moun ki ka ankouraje l kenbe objektif avèk aprantisaj li lekòl. Li kapab yon pwofesè, yon moun nan legliz li, yon moun nan lakou l, yon moun sou katye l, e moun sa, nan voye je sou timoun sa, pral ede l chak jou pou li avanse nan sa l ap aprann epi ankouraje l pou li pouswiv avèk lekòl li. Dezyèm bagay, timoun sa kapab, si li gen aksè a entènèt, itilize resous ki la pou ede l pi byen konprann nosyon ke l ap aprann lekòl yo, ke li gen dwa pa fin byen metrize nan sal klas la. Li kapab itilize, pa egzanp, videyo YouTube yo pou sa, e li kapab follow paj Tikalab la tou pou li kapab jwenn plis resous oubyen eksperyans nan zafè syantifik oubyen nan nosyon syantifik pou l kapab pi byen konprann yo. Twazyèm bagay, timoun sa kapab itilize resous lòt kamarad li yo, non sèlman prezans yo lè y ap etidye, revize, travay ansanm, men tou lòt resous materyèl ke kamarad yo ta kapab genyen epi vle pataje avèk li, tankou liv, entènèt, eksetera. Sa ap pèmèt ke li rete konekte avèk sa l ap aprann nan epi pataje tou moman daprantisaj yo avèk zanmi l kote ke l ap pran anpil plezi nan sa. Yon remèsiman spesyal a Rodjini ki te aksepte envitasyon an. N ap rewè nan yon lòt epizòd pou nou ka pale sou yon lòt sijè. A byento!